Madrid tonbe fò nan Santiago Bernabéu a jodi an, 3 gòl a 1 contre la formation du Milan AC. M panse ke jodi an, kèlkeswa moun, kèlkeswa nan nivo ou renmen Real Madrid, ou pap vin di m ke defèt sa l siprann ou. Kòmkwa, ou pa t atann a sa. Ekout, menm si w ta fou, menm si w ta sou, ou pap vin di m ke viktwa sa, li siprann ou paske Real Madrid te tèlman prezante yon bèl ekip foutbòl ki konpetitiv, Milan AC pa ta ka bat li. Se pa gwo ekip Milan AC a ke n t ap gade kont Real Madrid, men n ap dakò ke Real Madrid sa tèlman fèb pandan sezon sa, e kèlkeswa ekip ki nan yon nivo mwayen kapab dezapwouve ekip Real Madrid sa. Real Madrid gen anpil pwoblèm. E m ap poze tèt mwen kesyon, èske Ancelotti ap rive jwenn solisyon pwoblèm sa yo pandan sezon sa? Je ne sais pas. La saison prochaine, si solisyon pwoblèm sa yo ap vini. Men cette saison 2024-2025, Ancelotti, misye ap monte anpil mòn. E silvouplè, pou misye jwenn solisyon sa yo, m pa di ap enposib non, paske tout bagay, nenpòt bagay kab rive. Men, l ap ekstrèmeman difisil. Sezon an ankò jèn, men se pa paske sezon an jèn ki fè ke gen anpil espwa pou ekip Real Madrid sa. Dayè, depi debi sezon an, Real Madrid pa konvenkan dan le jeu. Ok? Olye ke nan peryòd ke nou rive la, pou ekip la moutre nou li vle amelyore nan jwèt li, pou ekip la moutre nou ke l ap chache efikasite devan lè bi, pou ekip la moutre nou l ap chache solidite defansiv li, pou l kapab asire ke si l ap mennen 1 0 oubyen 2 0 sou yon ekip foutbòl, ekip advès lan pa kapab rive, anfèt, remonte o skò. Olye l moutre nou chanjman sa yo, olye l moutre nou ke gen amelyorasyon sa yo k ap pote nan ekip la, donk se yon ekip nou wè ki prale de mal an pire. Se sa k ap pase la. E lè n anvizaje kòman ekip foutbòl sa kapab palye sitiyasyon an, ou ankò rann sa plis fasil pou li, lè n etidye posiblite yo, pa gen anpil posiblite. Jodi an, Real Madrid, depi debi sezon an, se te klè pou tout moun, mitan teren an, Real Madrid, si n ap gade sou ansanm de match ke Real jwe depi debi sezon an jiskaske n rive nan match Milan AC an, m pa kwè Real Madrid reyisi, padon, genyen batay mitan teren an kont 3 advèsè. Anpil match ke Real Madrid rive genyen, se endividyalite k bay Real Madrid match yo. Se pa kolektif Real Madrid lan k pèmèt Real Madrid genyen vre. Se endividyalite a. Pafwa se Valverde ki parèt desizif nan de match, ki fè de tir, ki make de but a long distans. Se Vinicius Junior ki nan ekip foutbòl sa. Se Kylian Mbappé ki nan ekip foutbòl sa kanmenm. Menm si kolektif la p ap mache, men endividyèlman palan, depi debi sezon an, se endividyèl, padon, se endividyalite ekip Real Madrid sa k ap fè rezilta. Se pa le kolektif. Mentnan, lòske w gen yon ekip foutbòl, se endividyalite a k ap mache, kolektif la p ap mache, ebyen, ou pral rive nan yon faz, sitou an Lig dè Chanpyon, kote ke, ebyen, l ap ekstrèmeman difisil pou genyen sèten advèsè. Donk, Real Madrid, mitan teren l, pa janm gen ekilib lan, pa gen solidite defansiv la nan mitan teren. E se sa k fè jodi an n ap wè gen tout feblès sa bò kote Eder Militao. Nou pa t idantifye Eder Militao kòmsi se t yon defansè k pa t bon. E pa gen pèsòn moun nan m ap vin dakò nan men yo tou k ap, ki gen t ap krache sou kapasite Eder Militao kòm defansè santral. Paske jodi an 2024, pa gen kenn ekip sou latè beni k ap jwe mitan teren w pa bon pou pa idantifye defansè santral yo se kòm de moun ki gen feblès. Paske defansè santral la toutan, ou pa kab, li pa kab nan duel toutan pou l gen tout duel yo. Donk, si y ap pede jwenn do defansè ekip Real Madrid lan, se nòmal ke w ap di Eder Militao pa bon, men e pa paske, se pa Eder Militao ki pa bon. Se batay mitan teren an Real Madrid pa janm genyen. Ou ankò pa fasil genyen. M sot di nou sa la. Mentnan, sa se yon pwoblèm majè. Lòt pwoblèm ankò ki bokou plis majè nan ekip sa, se ke la blessure de Dani Carvajal fè ke jodi an, Carlo Ancelotti oblije jwe avèk Lucas Vázquez kòm moun k ap depane. Lè m ap pale de depane, paske tout moun konnen la, si w se fanatik Real Madrid, menm si w pa fanatik li tou depi w nan boul, w ap konnen ke Lucas Vázquez, plas de predileksyon l, se elye. Misye pa aryè lateral. Men, li depane. Bon, w p ap kapab mande yon elye. Kote ke li aryè lateral dwa a se pa plas de predileksyon l pou l ba w rezilta toutolon de yon sezon. Li kapab ba w rezilta sou kèlke match paske se kanmenm yon jwè ofansif. Si Real Madrid ap jwe kont yon advèsè kote ke se Real ki gen posesyon balon an plis nan match lan, se nòmal ke w ap jwenn, w ap jwenn padon, yon bon Lucas Vázquez ki kapab trè trè desizif, ki kapab ofansivman enplike sou sètèn aksyon e ki kapab make de but ki enpresyonan. Men lòske se ekip Real Madrid la k ap defann toutan, w ap idantifye feblès la lakay Lucas Vázquez paske l pa aryè lateral de metye. E se nan sa n ap pran la. Si n gade Milan AC make 3 gòl, youn de la tèt, apre sa tout lòt 2 gòl yo, mesye. N ap gade pou n wè se sou kote dwat ekip Real Madrid la, Rafael Leao devni yon sipèsta jodi an, akoz de feblès sa. E se pa san rezon ki fè ke m sot pale talè a la, mitan teren an pa bon, y ap jwenn defans ou fasil. Donk, pa kab pa gon mansyon espesyal pou gadyen Milan AC a, misye fè 9 arè desizif e misye fini òm di match e m felisite komite ki t ap detèmine moun ki fini pi bon jwè sou teren an ki pa t al pran jwè de chan, ki chwazi gòlkipè Milan AC a, misye te trè desizif e misye jwe yon gwo match. Premye peryòd nan Milan AC te pi bon ke Real Madrid an tèm de pwodiksyon de jeu. Se 56 pousan pou ekip Milan AC a kontre 44 pousan pou le Real Madrid. An tèm dekspresyon kolektiv, Milan AC montre li te vin jwe foutbòl pase Real Madrid nan premye peryòd lan. Men nan dezyèm peryòd la, Real, se pa paske Real Madrid te bon non, men Real Madrid te nan obligasyon pou l te met grif li deyò paske y ap mennen sou ou, ou nan Santiago Bernabéu a. E se sa k fè tou, gòlkipè Milan AC a pral parèt desizif, ki pwofite di, donk, de kote inefikas sa bò kote, e sitou atak ekip Real Madrid lan, donk pou l fè sipèsta l, pou l tèmine òm di match. On nèg pral di m ke ekip, donk si gòlkipè a kapab fè 9 arè desizif, se ke se yon ekip Real Madrid ki kanmenm te pwisan, men ekout, m dakò ke ou kapab pale de pwisans wi, nan aksyon sa yo, men kounye a si n ap pale de efikasite, donk se pa, lè gòlkipè a kapab fè 9 arè desizif, se ke balon an pa gòl. Donk pou pa èt efikas, fò yo antre nan gòl la. Donk se yon atak Real Madrid ki pa t efikas. Osi senp ke sa. Si balon pa kab antre nan gòl lan, se ke gon mank defikasite. Donk, mwen menm se byen merite, gòlkipè a ki fini òm di match. Epi mesye jan m t ap di l lan, donk, m panse ke se yon ekip foutbòl ki gen anpil bagay pou l pwouve ankò pandan sezon sa a, sezon 2024-2025 lan. Real Madrid, an Lig dè Chanpyon sitou, se ekip sa k toujou, se bèt de konpetisyon, men sezon sa a, monchè, n ap chache bèt de konpetisyon, nou p ap wè l nan Lig dè Chanpyon sezon sa a non, mesye. M klè sou sa. M pa di tout bagay ko fini pou ekip Real Madrid sa non, men sou sa.